Salut à tous, Mèt Friendly Julien. Fò m di nou se Boston ke m ye la a. Men nouvèl la soti, fò m gentan ban nou li. On lè m a di nou kisa m vin fè Boston. E m avèk on ekip moun la a, n ap travay. Alò, m ap ban nou nouvèl la, se ke DHS fèk mete ke fòk yo bay kat travay pou moun TPS yo jiska premye jiyè 2026. Ok, nou konnen ba yo ta pral ekspire le 27 mas k ap vini la a, donk kounye a yo voye l pou premye jiyè 2026, paske yo konnen Kou Siprèm nan ap fè desizyon li antre fen jen e debi jiyè. Donk sa vle di tou ke lisans yo kounye a yo pral oblije ba li omwen pou premye jiyè 2026. M te vle pataje nouvèl la avè nou. Mwen nan konferans, men m te oblije kanpe pou m vin ban nou nouvèl la. E tout sa m te gen pou nou, nou konnen tout kesyon de imigrasyon nan tout 50 eta yo, tout kesyon de aksidan machin nan tout Florida, The Law Offices of Friendly Julien, 305 290 38 38. A trusted member of our community with a proven track record, dedicated to getting you the justice and compensation you deserve. That's why more people turn to attorney Friendly Julien. If you've been injured in a car accident or slip and fall, trust your neighbors at the law offices of Friendly Julien. No one will work harder to help you recover your losses and relieve your future financial burdens. Schedule a free personal consultation today at 305-290-3838 or visit julienlegal.com.